Te nan yon sitiyasyon, relasyon, ou te pran vrèman serye, epi tou, bagay yo pa mache jan w ta vle mache a. M s on moun, mwen pa sot nan sitiyasyon al nan sitiyasyon, relasyon al nan relasyon, m s on moun ki renmen pran ti tan m pou m te ka travay sou tèt mwen, bagay sa yo. Yo poko pare. So yes timoun, jan m di nou an, lè nou soti nan yon sitiyasyon, make sure nou pran ti tan pou tèt nou, travay sou tèt nou, travay sou rèv nou. You know, selibatè pa pi move bagay ou ka ye, like, tankou se bèl lè pou travay sou tèt ou, pou te ka make sure moun ou ta renmen avè l la ou moun sa tou, you know, like, tankou moun ou ta renmen fè rès vi w avè l la, make sure ou ka ofri l menm bagay la, ou ka moun sa tou. So, se sa timoun, ya. Bon, pa gen okenn machin nan liy sa, ti dam sa fè m tann konsa, timoun, why? Poukisa?